Mesye dam lasosyete, bonswa! O bonjou! Chaye enfòmasyon pou nou. Bon, pou tout sitwayen ayisyen ki rankontre yo nan Repiblik Dominikèn nan, nan moman an la, mwen gen yon enfòmasyon enteresan anpil. Tout sa ki te fè kè sote, ki t ap pale anpil nan moman an. E nou, m ap di nou nan moman an, nou pa bezwen twò twò ba tèt nou pwoblèm. Nou te konnen lòtrejou prezidan te anonse tèm depòtasyon ayisyen ki genyen nan Repiblik Dominikèn nan, tout sa ki ilegal. Alò mwen menm jodi a m deside enfòme nou sa m tande yo di e sa m konnen. Alò prezidan Repiblik Dominikèn nan ke se Luis Abinader te patisipe nan yon konferans nan zafè Nasyonzini nan New York City. Alò misye te pale men li pa t abòde tèm migrasyon nan peyi a. Alò Nasyonzini nan jou k sot pase la te voye yon mesaj trè fò ba Luis Abinader pou te fè misye konnen zafè tèm migrasyon se yon tèm ki enteresan e pou tout lemond antye. E pa sitèlman nan tèritwa yo a ki genyen moun ilegal, se nan tout lemond antye ki genyen ilegal. Alò, yon peyi ki deside depòte e sitwayen ki rankontre ilegal nan peyi yo a, Nasyonzini dwe konnen ki fason, de ki fason y ap transpòte moun sa yo, y ap depòte moun sa yo. Alò, li di okenn peyi nan moman sa yo pa kòmande pa tèt yo, pa yo menm sèl. Alò, ONU fè konnen pou tout Ayisyen ki isit la, sa yo ki ilegal la, dabò, Repiblik Dominikèn dwe chèche mwayen pou ta chèche mwayen legalize Ayisyen sa yo ki san papye, dabò moun sa yo gen nan yo ki gen pitit isit, ki gen anpil tan ap viv isit, yo pa ka kouri depòte moun sa yo kou sa konsa. Alò, Nasyonzini fè konnen, lè sa fin fèt, yo dwe kreye yon plan pou moun ki pa t rantre nan plan yo deja pou yo kapab benefisye o pou yo kapab legalize. Alò, sa ONU fè konnen, lè sa fin pase, Repiblik Dominikèn gen tout dwa l pou y fèmen fwontyè l oubyen pou kontwole fwontyè l pou y pa kite okenn ilegal antre ankò nan tèritwa yo a. Alò, se enfòmasyon sa ke mwen te pote pou nou. Gen anpil Ayisyen ki rankontre yo isit la ki t ap fè kè sote, pale anpil, kòman nan pwochèn jou yo ki te pase la yo ta pral depòte yo. Men pou mwen menm enfòmasyon ke m pran, e enfòmasyon sa yo, yo di, e migrasyon fwontyè a tresi lejèman nan zafè depòtasyon an. Kidonk, yon sitwayen ayisyen ki nan lari yo gen dwa pran w, men se pa depòtasyon ki genyen nan moman an. Alò m vle di nou sitwayen ayisyen yo pa fè kè sote nan moman an, n ap gade pou nou wè sa k genyen. Alò se enfòmasyon sa m te pote pou nou. Babay!